Nan dènye jou sa yo m wè plizyè nèg k ap mande m nan kòmantè yo kijan pou rive sou yon ti fanm pou premyè fwa ke ou toujou wè, konprann men ou poko janm pale ansanm avè l. Yow, poze ti mesye, m pral jere nou byen rapid ak videyo sa, m pral ba n estrateji pou n itilize man, pou n arive abòde yon ti fanm pou premyè fwa baz. Nou konn sa l ye deja ti mesye, anpil love, anpil love man. Si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè pa gen lòt kote ke Instagram li ye man. Byen rapid ann ale. Fon ti poz videyo a kounya epi kite yon like sou li. Sa pap koute w yon goud baz pou ankouraje travay la. Epi kite yon kòmantè pou nou man. Kòmante anba videyo a. Lage nenpòt kòmantè w vle baz. Sa ap enpòtan pou nou anpil. Epi si w poko abòne sa se moman pou fè l aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Depi w fè l, ou valide frè m. Premye bagay m vle w konnen lè w ap abòde yon ti fanm baz, ou pa bezwen kòmsi pral itilize yon seri de pawòl. Tankou egzanp m pral ba w la a man, se yon egzanp li ye ou ka itilize nenpòt lòt pawòl ou vle baz, ou wè sa m di w la. Lòske w pral pale ansanm avè l, fòk ou tyen aske aparans ou nòmal, ou pwòp. Ou pa bezwen gen rad chè sou ou men fòk rad ou pwòp, fòk men w pwòp, konprann, fòk cheve w pwòp man, pou w pa parèt tankou yon ti sansal. Ou wè sa m di w la baz, sa enpòtan anpil. Sa ede w nan konfyans ou gen nan tèt ou man. Dezyèm bagay ki enpòtan, pa plede gad fanm nan pou granmesi baz. Ou pa ka kòmsi, e pa di m di w pa gade l, ou ka toujou gade l san pwoblèm. Men kesyon pou w ap plede gade l, vire tounen. Epi fanm nan pase ale w gade l, li pase tounen w gade l, epi w ap kontinye gade l man. Yow, sa p ap itil ou yon mèrd baz. Kesyon pou w ap gade fanm nan pou granmesi san ke w pa al pale ansanm avè l la, sa ap fè fanm nan wè w kòm yon ti pantan, yon ti banben, yon ti egare man. Pa fè erè sa baz, ou ka toujou gade yon fanm pou yon 2 3 segond, pa gade l twòp baz. Pafwa se pou ba l espas pou l gade w tou. E si w ta pran pozisyon w gade l, yow, se toujou kòmsi al pale ansanm avè l, sa se youn nan bagay kòmsi ki primòdyal pou ou man. E otomatikman ke w gade ti fanm nan man, sa se yon sinyal ou voye ba l e pou w di l ke w ap vin pale ansanm avè l frè m. E m p ap ba w manti, se sa k ap monte nan may li. E lòske w al pale ansanm avè l baz, just itilize yon ekskiz pou w ka fè sa man. Se aske w gade l nan zye, pa pè l, fè sa avèk konfyans baz, m p ap ba w manti, se sa k ap fè tout bagay vin an favè w man. Depi w gen konfyans nan tèt ou, yow, ou pa bezwen fè twòp efò frè m, nenpòt sa w di a l ap toujou vin nan enterè w man. Pa egzanp, ou ka just rive sou li epi w di l yon bagay konsa. Si w potko salye l, ou ka just di l salut, bagay sa yo, epi w di l, ou konnen w ap fè moun yo peche nan zòn nan. Yeah, sa ka rive se nan zòn bò lakay ou li ye, bagay sa yo, oubyen nan nenpòt zòn kèlkonk, li ta fèk vini, li vin pase vakans oubyen li vin pase yon moman etc. Yeah, oubyen si se yon fanm ki deja nan zòn nan tou, ou ka toujou di l sa, ou ka toujou di l l ap fè moun yo peche nan zòn nan man. Se si ke l ap sezi man, yeah, l ap sezi yon bagay konsa, l pa konn pou ki rezon k fè w di l l ap fè moun yo peche a. E ou menm ou ka just kontinye pou di l. Yeah, y ap di e derespektan pou valè lòt fanm ki gen nan zòn nan la, epi se prezans ou k vin fè l pè l nan degre sa bro. Non sèlman jan w kòmanse repons w ap ba li a w ap di e derespektan bagay sa yo, tout sa yo ap mete l nan konfizyon man, y ap kreye sispens epi lòske w vin di l li fè zòn nan bèl la man, yow, se yon teknik ou itilize, se yon estrateji w itilize pou di fi an ke l se yon bèl fanm, yeah man, e m p ap ba w manti la, jan de bagay sa yo li pa jwenn yo fasil, li pa wè yo fasil man. Sa ap vrèman epate l baz, e m p ap ba w manti. Si ke w ap adrese yon ti fanm pou premyè fwa w ap di l ey ou bèl, ou joli, bagay sa yo, menm jan a yon seri de kò nèg kòniyon deyò a ap fè l man. M garanti w l ap pase w pami lafoul, l ap mete w nan menm sak ansanm avè yo, koz l ap wè pa gen diferans man. Men otomatikman ke w itilize yon estrateji konsa, la ou just kreye diferans nan sa w ap fè a, ou kreye sispens, ou kreye mistè man. Yow, se tout sa yo k ap jwe an favè w la frè m. Otomatikman ke w fin jere sa, epi lòske w fin di l sa, ou fè yon ti souri tou piti, m garanti w, manzè ap souri epi l ap remèsye w tou pou jan ke w di l bèl la. Menm lè w di l sa endirèkteman, l ap sou men l, l ap gentan konprann. Si w di l li fè zòn nan bèl, se paske l se yon bèl fanm tou, man. Yeah. E ou menm se just pwofite fè konesans ansanm avè l, di l non w, mande l non l, bagay sa yo. Konprann, di l kote l moun. Si l moun nan zòn nan deja, si w gen lòt enfòmasyon de li, bon, kanmenm. Si w pa gen enfòmasyon de li, mande l nenpòt enfòmasyon an bagay sa yo ki gen rapò ak konesans ou ansanm avè l, men epi di l se enpòtan pou n pale. Fè sa ak konfyans baz. Si w pa fè sa ak konfyans, ou p ap jwenn rezilta frè m. M pa ka al twò long ak videyo a, men si n vle lòt plis detay sou kijan pou adrese yon ti fanm ou kwaze pou. premyè fwa nan lari, nan nenpòt pozisyon kèlkonk lan, oubyen nan zòn bò lakay ou, eksetera, man. Liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, se pou sa l fèt, frè m. W ap jwenn nenpòt 15 a 20 fason ke ou menm ou ka itilize pou abòde yon ti fanm pou premyè fwa, baz. Se pa yon sèl fason ki egziste, ni de fason. Gen nèg ki panse si yo jwenn yon fason la, yo pa ka itilize lòt fason, bay. Yo, pa gen sa, frè m. Konprann, ou ka itilize nenpòt estrateji, nenpòt teknik, nenpòt ekskiz la pou abòde yon ti fanm, man, ou kwaze pou premyè fwa, baz. Si w enterese pou achte liv la, man, depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, gad nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link, klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou al achte l. Si se Ayiti ou ye oubyen Sendomeng, just kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, m ap jere w alèz alèz, man. Yeah.